M pa wè yon deal, ok? E gen de moun ki, on pwodiktè oubyen on mizisyen ki konn feblès li, li pèmèt li prezante tèt li pi byen. Li chwazi egzakteman sa pou l fè pou l pa, yo, èske m se yon pi gwo chantè pase Michael? Jamè de la vi. So, m ap konpoze egzakteman jan pou m konpoze l. Lè m te konn konpoze pou Michael yo, m te make sure m di, ah, yo, ou ka fè sa, paske m gen dwa pa ka fè sa, men ou ka fè sa. Ou konprann? So, si w konn feblès ou, ou konn kòman pou atake, ou konn kisa pou fè, ou konn kòman pou chwazi mizik, pou pa fè erè, pou pa fè, m konn fè gwo diskisyon avèk, gen lòt djaz, m konn fè gwo diskisyon, m di, bon, lè w fè sa, ou fè tèl nòt, tèl nòt, bon, kote w pral rive, ou konnen w pa ka rive nan nòt yo, ou konprann? So, se chwa sa yo, antanke pwodiktè, ou chwazi egzakteman sa pou fè, lè pou fè l la. Yeah. Epi, lòt bagay ankò mwen wè albòm nan, se yon albòm konplètman, se de mizik ki baze sou lanmou, baze sou relasyon koup. Konplètman diferan, ou toujou ap fè mizik. Men ou konn gen plis varyete o nivo sijè. Wi, se vre, se vre. Sou albòm sa, se vre. Se konplètman diferan. E m pral di w sa k rive. Ou konn sa k rive? Se paske m te fin travay sa m ide m gen yo akote, epi Ti Claude gen fin travay, epi lè m gade m di kèt, sa n pral fè la a? Misye di m, bon, bon, men sa pral retire yo, mwen so, e, men mwen konprann li, e se vre nou pale de lanmou sou plizyè sijè diferan, sa k toksik, kote ke pou di, I'm okay, m pa bezwen w, I'm okay, ou konprann gen plizyè bagay, but at the same time, chak vreman devlope de ti bagay, ti detay ki genyen. Egzakteman, lan chak mizik. Pou soti nan 1, depi nan entwodiksyon an, pou rive, m kwè n ap sote onzyèm nan, pou n al tonbe nan dezyèm. Konplètman diferan. Konplètman diferan. Se vre, se vre, se vre. Tèks, dayè, se trè bon tèks, se de trè bon tèks. Wi. M pran san m gade tout tèks, m gade. Thank you. Thank you. Pa gen anpil moun ki fè sa, man. Wi, wi, gen moun ki, yo tande mizik lan, si bas la pa rantre anndan yo, yo vibe. Non, pa sèlman ale nan melodi a, men ale nan tèks la. Youn nan kesyon m te vle poze w sou Milky, èske gen de bagay ki pèsonèl anndan albòm nan, pa egzanp? Pa egzanp, paske lè m ap entwodiksyon an, ban w siyal I'm okay, jan w fè entwodiksyon an, jan w di bagay yo. Wi, you know, nou toujou wè mizisyen kankou de moun ki envensib. Kòmsi de moun yo just monte sou, paske lè w monte sou yon podium ou just gade moun yo, paske imajine w, w ap jwe chak wikenn, epi ou konsa w ap souri. But, pèsonn pa konnen sa w ap viv. Ou konprann? So, nou tout nou imen, m sot viv, malgre kòmsi nou wè m, nou wè m nan beach club la, m ap griyen dan bagay, m sot viv 2 zan la, man. Ki te tough anpil. Kòmsi vreman difisil. But, you know, m pa yon men, m pa yon nèg ki kòmsi k ap fè depresyon oubyen k ap fè bagay, but m te rive nan yon stad ke li te tough. So, lè m fè albòm sa, se te finalman kòmsi yon bagay ki soti anndan w, ki pou di yon videyo, ou konprann? So, li fè, gen de sijè ki nan albòm sa ki real, ki real, ki real, ki real anpil.